jenn ti gason gen tout traka sa nan kò, man. Ah. Shit, pito m te fout mouri, man. Damn. Ah, monchè, dat m ap teke w la, men ou pa janm gade m menm, men ou pa gade si m chen, si m chat, men. Yo, pa konnen lè nèg gen pwoblèm, men. Ah, ki pwoblèm sa? Kisa w gen la menm? Yo, m tèlman gen pwoblèm nan la, frè, m pa ka nan pale anpil ak nèg non, men. Ah, kolòn ou ye. Pale m sa w gen, monchè. Yo, m gen pwoblèm anpil nan lè la, frè. Ah, monchè, di m sa w gen, men. Yo, si m di yo, men, ou konnen nan vakabondaj, nèg, m gen 3 fanm gwòs, men. Konbyen? 3 fanm gwòs, nèg. Shit. Oh! Lanmò pa vle moun ki fè m pa tiye tèt mwen. M ta fout tiye tèt mwen, wi, apa. Ah, monchè, pa di sa, men. Ou pa ka fè yo jete timoun yo, men. Yo, m dezespwa nan lavi, nèg. Granmoun ap peye lekòl pou ou, yon bann bagay, kounya men fanm gwòs, ou pa gen anyen nan men w menm, men. Yo! Ou pa ka fè fanm yo jete timoun yo, men. Yo, sa k pase? Fanm yo pa pre m, men. Fanm yo pa pre m. E ki bò fanm yo ye menm, men? Yo, m ba yonn gwòs sou Facebook, yonn sou Instagram, yonn sou Twitter, men. Oh, no, no. Danje pou Brezil.